Mes frères et sœurs, ke Bondye beni nou. Yon dezyèm fwa, ke Bondye beni nou. E nou di mèsi a Dye ki fè nou gras maten an. Nou kapab pase bèl nwit sa anba gras li, amou li. E nou di w mèsi Senyè pou tout frè e sè ke ou te pwoteje pandan de nwi an. Senyè, nou rekonèt nou se yon kò pechè, nou se yon kò san egzistans. Nou mande w padon. Padon. Dèske nou se yon kò pechè, nou deja konnen ke nou se yon kò kontamine. E n ap mande w, Senyè, nan maten sa a, e menm jan ke ou te fè nou pase nwi an, ou te fè nou pase yon nwi, fè nou pase bòn joune. Espesyalman, Senyè, ke m remèt ou ankò Sè Vérone nan men w. Se yon sèvant k ap soufri, k ap lite pou kapab wè wayòm nan. E men, Senyè, lènmi an pa vle, men m konnen nan non Jezi ke l gen pou l rive. Remèt li nan men w ak fanmi li. Seyè, nou remèt ankò e tout fanmi nou, tout frè e sè k ap viv nan lemonn sa, Senyè. E nou remèt tout nan men w o non de Jezi. Maten sa, zanmi mwen, fanmi mwen, tout sa ki fè pati lemonn, beni yo. Espesyalman, le dyab kondane l o non de Jezi. Mennen l nan pòt kondanasyon an o non de Jezi. Al kondane l. Se pou l tonbe. Wi, ke m konte nan ou, Seyè. Menm fòs ke ou te ban nou nan dòmi an pou nou te kapab dòmi an. Ebyen, menm fòs sa a, Bondye, ou va ban nou l pou nou pase lan jounen an. E daprè Jan 3, vèsè 16, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo kapab gen lavi. Pou sa ki kwè yo va sove. Sa ki pa kwè yo, yo va kondane. Senyè, ke m mande w, se pou nou yon benediksyon tout kote nou pase. Se pou nou yon benediksyon tout kote nou va pase, tout kote nou va rive. Ni nan dòmi, ni nan je klè. E ni nan lanmò, ni nan vivan, Seyè. Se pou nou yon benediksyon. O non de Jezi, o non de Jezi. Se pou fanmi nou yon benediksyon, Senyè. Se pou papa nou, manman nou, sè nou, frè nou, fanmi nou, zanmi nou, tout. Se pou yo yon benediksyon. Nanm mwen se pou ou, Seyè. E m deside pou sispann viv pou mwen. Kounye a, Senyè, m ap viv pou ou. Wi, Senyè. M ap viv pou ou, Papa. Alelouya, alelouya, m ap viv pou ou, Senyè. Wi, Senyè. Gloire à Dieu. Ke nou priye w, se pa paske nou byen, nou priye w dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen.